Sèl fason ou ka ede nou nan kominote a, abòne ansanm avèk chanèl la. Kite yon like pou nou, pataje videyo a. Ok, ou fin fè sa? Èske w abòne ansanm avèk chanèl la? Ou fin fè l? Ann ale! Salut tout moun! Gade video a jiska la fen pou nou te ka jwenn plis detay nan feyton sa ki rele Destine. Guys, gen yon pakèt bagay ki pral pase nan feyton sa ki rele Destine. Ebyen gade video a jiska la fen. Bon! Frè Eneldo ansanm avèk Fedline pandan ke yo te nan wout la, yo vin wè frè Jacky. Avan, frè Jacky pat konsa. Lè frè Jacky kwaze ansanm avèk Eneldo, li te konn saj anpil. Men jounen jodi a la, Eneldo ansanm avèk Fedline yo kwaze frè Jacky. E frè Jacky montre ke li awogan, sa vle montre ke li anvi bat frè Eneldo. E frè Eneldo pa ka konprann sa k ap pase a, pase depi lè ke dam nan te frape mouchwa sou frè Jacky, li te vin wè frè Jacky vin chanje, e li vin pa ka konprann sa k ap pase a. E li te rive jwenn frè Jacky pou l te di frè Jacky kisa k pase, kòman sa te pase pou dam nan frape mouchwa sou ou epi pou pouswiv li. Pase dam sa, frè Eneldo di ke li pa t janm rekonèt li. Ebyen si frè Eneldo te konnen se fason sa dam nan te pran nanm frè Jacky, li t ap gentan priye pou li e li t ap gentan retire bagay sa sou, bagay ki sou frè Jacky a, li t ap gentan retire l. Bon, e frè Eneldo pa konnen, ebyen frè Eneldo reziyen l, l al fè wout li. Antouka, gen yon bagay ki gen pou pase nan feyton sa. Li pa lòt ke ougan ansanm avèk dam nan, dam nan ki se malfektèz, m pa konnen, ou konprann, jan ke yo di l la, e gen pou kwaze ansanm avèk ni frè Eneldo ni pastè. Ou konprann? E lè sa ap gen anpil bagay ki pral fèt. Lè sa bagay yo ap dejenere. Lè sa, tankou m te ka di ke se yon batay ki p ap piti menm. Pase pou pastè akonpanye ansanm avèk frè Eneldo, epi pou ougan akonpanye ansanm avèk dam nan. Non li chape m. Men nou wè ki dam, dam ki pran pòz ke pa jwe a. E frè, e ougan tou, ougan ta al eseye fè l yon bagay. Ougan ta al eseye wè si l te ka pran nanm, retire nanm ki sou dam nan, pou l te ka fè dam nan vin madanm li, pou l te ka fè, pou l te ka fonksyone ansanm avè l, jan ke l te fè Edline nan, li ta al eseye fè l sou dam nan. Ebyen, dam nan li menm, li te gen bagay sou li, e dam nan pa piti menm, atout li konnen nèg la se ougan li ye, men li gen bagay sou li, sa vle di anyen pa mache sou li. E la, dam nan vin wè ke lè frè, lè Edline t ap kwoke ougan, li vin wè ke se ougan ki te fè kalte aksyon sa. Li vin wè ke Edline te gen rezon paske li wè yon timoun ansanm avèk yon granmoun, e granmoun nan pa nan nivo, e pa nan nivo timoun nan. E timoun nan pa sipoze al nan pale ansanm avèk granmoun sa, ou granmoun, ou fin granmoun, se sou baton w ap mache, so pou l vin wè ke yon timoun 20 an, ki se Edline ki pral fonksyone ansanm avèk granmoun sa. E granmoun nan pa tou ti jan pwòp. Se sa dam nan te mete nan tèt li. Ebyen se sa k fè li te vin di ke Edline li se yon rès moun. Pou moun ki te gade pwojè a, li te vin di Edline li se yon rès moun. Ebyen guys, wè feyton sa ki rele Destine, depi se sou chanèl sa ke ou ye, w ap jwenn bon enfòmasyon. Se poutèt sa nou di w abòne, like, pataje, kòmante pou ka jwenn plis detay. Guys, m ap poze nou ti kesyon e di m ki aktè nou plis renmen e di m ki aktris nou plis renmen nan pwojè a. M ap tann repons nou anba kòmantè a. Ok, m ap tann repons nou anba kòmantè. Watson. Watson, Vanessa. 2 moun sa yo, relasyon yo koupe. Ebyen, Watson te vin kwaze ansanm avèk Vanessa. Li te wè Vanessa kanpe. Pandan ke li wè Vanessa kanpe, li just pase pou l wè si Vanessa ap rele l. Vanessa pa okipe l. Sa k fè Vanessa pa okipe l? Vanessa pa bezwen l ankò. Vanessa fin pran tout sa l te bezwen yo. Kisa Vanessa te bezwen ki se lajan. Sa vle di Vanessa gaspiye Watson nèt. Lè Watson vin wè ke Vanessa pa janm di l anyen, li oblije, li oblije retounen pou l al kot Vanessa. Li di Vanessa, E m wè w pa rele m. Men ou konnen ou engra anpil. Ou konnen tout sa w fè yo se bagay vòlèz ou fè. Ou konprann? La, tankou Watson vin ap repete Vanessa. E l vin ap, e tankou m te ka di ke, e pran Vanessa pou yon lòt moun, pase avan li te konn rele Vanessa manmi. Li te konn rele Vanessa manmi. Menm Eneldo pa t janm dakò ansanm avèk Watson k ap rele Vanessa manmi. E Vanessa s on ti pèlen li ye, se sa k pa bon ke l ap jere. E Vanessa li menm t ap jere de bagay, li t ap jere misyon Eneldo a e li t ap jere misyon pa l. Misyon pa l ki se pou l pwofite de Watson, pou l pran tout lajan ki sou Watson yo. Ebyen, pa lòt bò, li t ap jere misyon pou l te pran chemiz Watson, boksè Watson pou l te pote bay Edline. Ebyen, pa bò Eneldo, l ap difisil anpil pou genyen pa bò Eneldo. Paske Eneldo gen Bondye. Depi w kwè nan Bondye, ou fè Bondye konfyans, Bondye ap aji pou ou. Se poutèt sa yo di w, toujou priye e kwè nan Bondye, Bondye ap aji pou ou. Ok, ebyen frè Eneldo li menm li kwè nan Bondye, chak fwa ke Vanessa t al chache yon bagay, k al chache yon bagay kote frè Eneldo, li toujou jwenn li, li toujou jwenn li, Bondye toujou voye l jwenn Vanessa lakay li, ok, se sa k fè Vanessa pa t gen tan fè sa l ka fè ansanm avèk rad Eneldo yo. Antouka guys, depi se sou chanèl sa ke ou ye, w ap jwenn bon enfòmasyon. Se poutèt sa nou di w abòne, like, pataje, kòmante pou ka jwenn plis detay nan feyton sa ki rele Destine. Ebyen dam nan ki gen mari l ki ke yo mete nan prizon, li te oblije al kote Watson. Pandan ke l al kote Watson, l ap esplike kijan mari l fè nan prizon, men kisa k pase. E Watson li menm, se koze l, se koze nan vi koze. Se sou koze l kanpe. E Watson, sa k fè dam nan oblije ap tande Watson, li panse Watson gen kòb. Lè l vin tande ke Watson pa gen kòb, li oblije demake. E Watson, Watson oblije ri. Ou konprann? Watson oblije ri. Antouka guys, so, nou p ap twò rete e si gen yon bagay ke nou pa pale de li, m panse nan lòt video nou gen pou n lage yo, e n ap pale plis de feyton sa ki rele Destine. Men fòk ou abòne, chak fwa nou lage yon video, w ap jwenn notifikasyon an. Depi ke ou pa abòne, ou p ap jwenn notifikasyon. Moun ki abòne yo, nou di w mèsi anpil, koz w ap fè chanèl la avanse nan fason sa. Ok, mwen ta swete ke nou toujou pataje video a, toujou kòmante pou n di n kisa nou panse, epi pa bliye like video a. Ok, enjoy.